Nou te voye yon nòt relativman a masak ki fèt lan Waf Jeremi an. Nou genyen yon sèten Mikanò, nou konnen ke swivan ta di nouvèl ki soti yo, misye ka masakre anviwon 200 moun ou menm plis. E moun sa yo se moun ki aje ant 50 e 60 an. Donk, sesi ve di ke nou menm, bò kote pa nou, Parti Démocratique d'Intégration Haïtienne, nou te fè soti yon nòt kote ke nou te kondane masak sa a. Wè, yon lòt masak ki fèt anndan peyi a. Donk, e sesi ve di, se la, sa pral di ke jan n ap gade l la, e depi sa fè lontan, pa rapò a mesye ki gen zam nan men yo, e mesye ke yo jwenn moun k ap tolere yo, wè, e lè w gen dirijan ki an plas yo, yo menm ki ta sipoze pran yon ansanm de mezi pou kontrenn mesye yo, nèspa sa, pou yo remèt zam, wè, e men ou gade ke se pa sa ki fèt. Donk, jodi ankò, ensekirite a, l ap fè raj anndan peyi an. Mesye yo ap kontinye teworize popilasyon an, e sou rega, m ta di konsa, konplis nan dè zotorite an plas, paske ou wè ke malgre ke gen pawòl ki fè konnen ke gen operasyon k ap mennen, men lè w byen gade, bon, pa gen anyen ki fèt vrèman an pwofondè, paske si toutfwa ke te gen dè operasyon drastik, konprann, e drakonyèn ki t ap mennen vrèman, m garanti w e ke mesye bandi yo, se pè yo t ap pè, yo t ap retranche, nèspa sa yo, lan twou yo, yo t ap rete nan zòn kote yo ye an, yo pa t ap ka parèt tèt yo e yo t ap pè pou yo t ap fè dè egzaksyon ankò sou popilasyon an, pandan ke yo menm, paske yo t ap krent pou vi yo, ou konprann, yo t ap konnen Leta ap retranche yo kote yo ye. Enben, monchè, jan m garanti w la, nou pa t ap gen sa nou gen la a, paske sa se yon lòt masak ankò, anplis de sa ki fèt deja anndan peyi a. Pou ou menm, se ta enpinite a epi bèl diskou t ap fèt, anyen serye ki ta fè bandi yo ap aji konsa. Bon, wi, mwen menm, se lekti ke m fè depi lontan, se apresyasyon pa m de sitiyasyon an, paske lè w gade yon peyi, lè w gen de dirijan ki de konivans avèk mesye ki gen zam nan men yo, e de dirijan ki bezwen, nèspa sa, mesye ki gen zam yo pou yo egziste. Ou konprann sa m di w la? Donk, sesi ve di pou ka gade pouvwa, lè sa a li vin difisil, epi ke pou rezoud kesyon sekirite ke gen la. Se pa, yo toujou di ke se mwayen ki pa genyen de tou sa. Non, mwen menm m pa kwè ke se mwayen ki pa genyen. Lè w gade pandan dènye tan sa, kantite minisyon ki rantre, konprann, anndan peyi a, an tèm de blende e ot, ke se nòmal jodi a la, pa rapò avèk tout sa, enben PNH la te kab ban nou sèten rezilta. Lame a la, li tou, li la tou. Nou te kab jwenn yon minimòm de rezilta. Men ou wè manke de volonte. Nèg yo genlè plis sou fè bri kouri, ou konprann, fè ekspozisyon de swa. Leta pa ka fonksyone konsa. Leta pa ka fonksyone nan fè bri kouri, a di ke mwen menm, m ap fè operasyon, m ap fè operasyon. Okontrè, lè gen dè operasyon seryez k ap mennen, bon, moun pa t ap menm bezwen okouran kilè operasyon pral fèt, alè l pa fèt. Se tande nou t ap tande aprè rezilta ke yo obteni, epi ou t ap tande gen yon operasyon ki te fèt tèl kote, epi gen tèl ou tèl bandi ki mòtèlman blese. Donk, sesi ve di ke gen yon mank de volonte de la pa dè zotorite an plas. Ou konprann?